Non, depi nèg la pa dous mwen m pap tounen non. Gason konn dous tou? Wi. Oh, mèsi. M potko konn sa. Gason konn dous cheri. Ah, sa vle di m panse se fanm sèlman wi. Non, gason konn dous. Sa vle di depi nèg la pa dous, ou pap tounen? Non, non, non. Ebyen kilè yon nèg dous pou ou? Lè vibe nèg la konekte a pa m nan. E pa vibe. Mwen menm si w vle m ka eksplike w kilè yon fanm dous. Vibe w ap di a la li pa gen rapò ak Ok, ou ka imajine w avèk yon nèg, oh, e ou k ap di nèg la ba w tap. E mwen k ap di nèg la bebe kenbe m nan tèt. Oh, e mwen k ap di. Non, ban m di w, nou nan syèk, nou nan 21èm syèk. Pifò gason konnen sa fanm renmen. Non, e pa. Pifò gason konnen fanm renmen. Non, fò nèg sa ta dènye mawozo nan dènye eta oubyen l pa nan moun isi. Tout gason konnen sa fanm bezwen. E sa k pral fè w yon gason dous lè l maltrete w. Fò nèg la gen vibe, sa ladan l tou. E lè l maltrete w, tankou l ap fè bagay avè w. E pa lè l maltrete m, but e lè l krache nan bouch ou. Slow, tout ladan l, tout nan vibe la. Pou l krache nan bouch ou. Tout nan vibe la. Bon, ok, lè m bwè l la. Lè w bwè dechay la, non dechay la Non, e pa dechay la. E lè m bwè krache a, lè m ap bwè a moun nan bwè krache. Ah non, sa se yon lòt bagay. Li tou anndan, men depi l gentan sot deyò, l pran lè, li kontamine. Enben ok, e pa egzanp, e lòt sèks la, sèks e pa dèyè jan moun yo konn di la, èske ou poko pratike l? Èske tankou la ou pa ta renmen eseye yon jou? M santi l ap fè m mal. L ap fè w mal? Men yo di gen lwil, bagay, tankou ou ka eseye l avèk moun ki konn fè l, pazapa, w ap. M pa ladan. Ou pa ladan? Non, m ap mouri a bouda m vyèj. M poko konnen non. Siman m ka mouri avè l vyèj. Ou ka mouri paske ou pa renmen sa? M pa fin twò renmen. Men m pa di konsa ke m p ap fè l. Èske ou renmen lè yo fè ti bèf pou ou? Anpil! Oh! E ou voye ladan oubyen ou voye nan penetrasyon pi fasil? M voye nan toulède. Ou voye nan, men ki bò ou voye pi fasil? M voye nan toulède. Non, ou tande ki bò ou voye. Sa ka rive gon jan moun nan ap fè ti bèf la pou ou, but ou santi yon vibe, ou kenbe voye a. Ou kenbe voye, ou konn kenbe voye. Wi. Mwen menm m konn kenbe voye tou men e pa tout fwa ou ka kenbe l. Li gen dwa ap vini yon premye fwa ou kenbe l, yon dezyèm fwa ou kenbe l, lè l ap vini ankò ou oblije lage. Depi l dous m ap kenbe l. Depi l dous w ap kenbe l. Sa vle di se menm jan pou gason depi w fin voye, fi a fin voye pa gen feeling, pa gen sansasyon ankò. Se sa k fè w oblije kenbe l. Non, lè w fin voye lè a gen sansasyon paske w santi bagay la ap touche yon kote. Enben men poukisa w oblije. Yon kote espesyal. Men poukisa w oblije kenbe l si w konnen e lè sa ap gen sansasyon? Oh, m vle dous toujou. Ou vle dous toujou. Enben ok, bon mwen m pa t deside fè entèvyou sa twò long. Ki dènye mo w ap kite pou tout moun ki pral gade videyo sa? M ap di tout moun ki pral gade videyo a mèsi. Pa fè vye kòmantè, m konnen nou. Non, yo p ap fè vye kòmantè. E dènye mo sa w t ap kite pou yo, ou pa t ap kite pou y al swiv ou nan OnlyFans? Di konbyen moun k ap fè yon souskripsyon? M ap mete lyen OnlyFans mwen an anba videyo an. E se sitou m ap tou pwofite di moun yo konsa ke gen yon pakèt fo kont, make sure ke nou jwenn bon kont nan Utopia yo epi abòne avè m tout kote. Talè, apre OnlyFans m wè w gen yon lòt sit wèb kote w poste kontni toutouni ankò. Paske m te wè yon bagay kote pye w ouvè epi w ap pase l ladan. Sa li pi ba pri ke OnlyFans nan oubyen li pi chè? Non li, bon sa son bagay ki pa peye paske abòne an free. An ki pa peye, sa vle di m ka moute, m ka moute gratis la m al gade w k ap bay. Non, w ap achte videyo a, w ap moute gratis la, w ap achte videyo a. Li pa bay kòmsi otorizasyon pou mete. Pou mete souskripsyon. Men lè moun achte videyo a konsa l ka pran l al lage l nan chèn pa l. Non, non. Sa li pa ba w aksè. Ou ka fin gade videyo a. Si w bezwen kòmsi al regade videyo a ankò, ou ka repeye, li pa ba w aksè. Ou ka repeye. E si, ah, non, li pa bon konsa menm. Si yon laponyèt m ap bat, m poko voye epi m fin gade videyo a, kounye a m repeye yon lòt kòb ankò? Depi w bezwen kontinye. Ah, ok, bon, anvan w ale, fò w ta fè yon ti kanpe pou moun yo ka wè ki klas. Non, ou mèt kanpe la, sa vle di moun yo ki pral peye OnlyFans nan, fò yo wè ki machandiz ke yo pral peye pou li a. Mezanmi! Non, sa pa anyen, ou mèt kanpe. Vire pou moun yo wè. E mezanmi, men machandiz la, moun OnlyFans yo, e machandiz ke nou pral peye souskripsyon pou nou gade a. Donk nou tou wè ki machandiz ke nou pral peye pou li a. Non, non, pa de, non, se eseye m eseye l. Padon. Tande, vini. Se eseye m eseye l, paske yo gen dwa di eseye l pou wè si l mate, ou konprann? Men pa gen pwoblèm, yon lòt fwa ankò ki dènye mo w ap kite, w ap salye tout moun epi. Wi, m ap di tout moun mèsi. M ap salye tout moun e m ap di tout moun ki sipòte m, ki follow m tout kote yo, mèsi. Se te yon plezi. Tchaw, n a wè nan lòt videyo.